Monchè, jodi a m wè w bèl anpil wi cheri. Mèsi. Waw. M renmen lis sa, l fè w byen. Vrèman? Epi abiman an avè w tou. Waw, mèsi. Si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Kòb ou te mande m nan m ap ba ou l wi. Sèl bagay ou konnen. M te gen yon bil pou m peye, m oblije peye bil la. Se sa fè m potko janm ka ba ou l. E m ap jere sa nan jou yo la. Ok. Paske nan se le 15 m ap touche, apre m fin sa m fè, m ap ba w kòb la. M ap ba ou l la, m ap menm ba ou l avèk benefis. Waw. Ou konnen mwen renmen w. M konnen sa cheri. Mèsi deja. Oh. E pa papa w ki lòt bò a la? Men papa w lòt bò a lòt fi wi. Al kote l, al fè l ba w kòb. Papa, papa, m bezwen kòb. Kote m konnen w? Sa k pase? Se yon timoun k ap mande nan lari a wi. Oh, men pa pale avè l konsa cheri. Oh, ou pa ka repouse l konsa. Ale, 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 al nan wout ou, al nan wout ou. Kote m konnen pitit sa? Se yon pakèt timoun isi a k ap mande wi. Ou ka panse pitit mwen li ye wi. Kòb, bezwen kòb, bezwen kòb. Ou sa ti pitit sa gen la? Kote, e pitit ou? Ou konnen? Non, m pa rekonèt li non. Ou sa l gen pou li nan kòm konsa? Men m twouve sa dwòl pou l ap rele w papa epi ou pa papa l, m twouve sa dwòl. Sa w gen? M pa konn pitit sa. Ale, ale, ale nan wout ou pitit. Manman, manman, li di pa papa. Ah, li di w li pa papa w? Li di devan fi a e pa papa l ou ye? Ah ok. E mwen k ap vin nan anndan. Kòm li pa papa w, m ap vin pou li. M ap fè tout sa m kapab pou m wè kòman m ta jere bagay sa yo. Kote m vin la wi. Ah pou pitit ou vin kote w, pou w ap di l konsa e pa papa l ou ye, kiyès ki papa l? Bon si w pa papa l, kiyès ki papa l? Ou ka di m kiyès ki papa l? Ah pou pwòp pitit ou vini pou l vin mande w kòb, pou w ap di l e pa papa l ou ye? Hein? M ka konprann ou gon lòt fi, men w pa ka gen pwòp pitit ou, m ap pale avè w mwen pou gade wi. Ou pa ka gen pwòp pitit ou, yon bèl pitit gason konsa m ba ou pou w ap vin di l ou pa papa l, kiyès ki papa l? Oh. Cheri, se pitit ou. Pa gen pwoblèm pou gen lòt fi, m pa gen pwoblèm pou gen lòt fi, men w pa ka ap inyore pitit la devan fi an, w ap di l pa pitit ou, kiyès ki pitit ou? E sa m bezwen konnen. Oh. Kole sou pafwa ban mwen w menm. Oh cheri, pou gen pwòp pitit ou pou w ap inyore pitit ou? Bon, si w ap inyore pwòp pitit ou, e mwen menm menm menm, si m ta fè pitit ansanm avè w, ki jan menm, ki jan, ou p ap gen lanmou pou pitit sa, e konsa ou pral inyore pa m nan tou? Ah non, m pa ka nan moun konsa, mwen m ale. Poukisa kisa? M ka konprann m pa avè w e papa pitit mwen pa gen dwa pitit lan vin kote w gade l pye atè m di w depi avè m ap di l pa gen sandal li pye atè w pa janm voye yon goud pou m achte sandal pou timoun nan ou vin kwochte l avèk yon fanm la p vin demaske timoun nan sou ou poukisa w ap pouse timoun nan sou ou timoun nan wont li prèske kriye l ap di papa m di li pa papa m sa sa vle di yon timoun li ye. Sa vle di e lapè ou p ap ban mwen menm. E pa de kesyon lapè non, gen respè pou pitit mwen an li menm. Tout kote m pase w nan dèyè m. E lapè ou p ap ban mwen menm. M pa bezwen konnen non, e la e tou pre a la m rete. Kòman w te fè gentan wè m la pou w te gentan vin pwochte? E pase m ap pase yon kòb sòl m pral dèyè w, yon kòb sòl mwen pral dèyè m pase m wè w la, je m tonbe sou ou la.